Gen pou m wè avèk nèg anglè a. Misye di m konsa l ap vin kote m, m gon randevou a misye. E jodi a la, fò m kwaze misye kanmenm. M konn sa misye gen nan panye, misye di m li fò nan anglè, m pa gen pwoblèm avè l, l ap fè djòlè sou tout rezo sosyo. Li di l fò, li konn pale anglè. Ya, m di l poze l, paske m konnen gon chemen, se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen, gon lè k pap kouri. E jodi a la, fò m kwaze ak misye kanmenm. M pa gen pwoblèm avè l. Mwen menm, m konnen m ap melanje ni espanyòl, ni fransè, ni kreyòl ansanm. M ap flite grenn misye jodi a. Pa benyen pè. Mwen menm si. Ah. Alò, malè a bwè mesye. Gad on tenten mesye. Fò m kwè. Rete. Si Bedjine ta pase rele mwen, si Bedjine pa wè non mezanmi. Dat sa on ta, li ta pase jwenn mwen pou m t al nan ti pye kann yo la pou m wè kòman ti pye kann yo ye. Pase avadra yo pa janm vle rete kite ti pye kann yo pou yo pa koupe on grenn kann. Sèlman mwen m pa janm jwe ansanm avè ayisyen non. Mwen menm, ayisyen yo konnen kòman ayisyen ap dewoule. Mwen menm nèg Lemond. An verite mwen pa nan. Pito m leve m al gade kòman ti pye kann yo ye. Mesye oo. M poko pran anyen non mesye. Vye boujon kann sa yo. On seri ti pye kann m ap konsève la pou m voye bay timoun yo lòt bò a. Timoun yo lòt bò a, lòt bò dlo yo toujou oran. Yo bezwen manje dlo kann. Mwen m pa gen lontan m pa souse vye bay sa yo. Èske w wè? Wè kote avadra yo vin lage vye fatra? Ayayay. Gad on tenten mesye. Pye kann yo pa mezanmi. Fò netwaye yo. Se pa sèl sa yo te ye non. Pa la tenten mesye. Èske w wè? Wè? Wè vye rasin yo? Yo la y ap koupe yo. Gad on tenten mesye. Gad on deradòt mesye. Ayayay. Kisa m ta regle la? M pa wè Speedy non. Rete. Gade, wè, vye kann sa yo m pral chache on vye egwi. M foure nan yo. Fyèl an pye avadra ta pete. Ayayay. Vye bout mamit sa yo te byen lage la wi. Ayayay. Ti vye tafya Sen Michel sa toujou move. Zanmi! Si timoun yo konnen m ap bwè vye tafya sa, y a mande anraje wi. La non. Ayayay. Nèg anglè a menn, li gon vye non pè kalen, dat m ap ret tann li la m pa janm wè l. M pa janm wè misye dat sa menn. Jodi a m te byen motive pou misye la, m kilè ap pase kote l ou gen pou jwenn li nan jaden wi. Ah pandansetan, ban m pran vye bout bale sa la, lakou a twò lèd menn. Ban m fon pase yon tras bale la, paske madanm lan la depi maten, li pa janm pase bale an. La rete lèd. Si nèg anglè a te vin kote m la menm, kijan m t ap fè a lakou sal sa menm? E Bondye k fè l pa vini. Ay si l te vini la m t ap wont menn. Bon, kòm etandone l pa vini, li byen bon, m ap fin ba li. Annapre m pral kote l lòt bò a, l pa nan jaden. Li konn gen vye gwòg li lòt bò a, vye gwòg Sen Michèl. Sa byen ban m yon ti gwòg, ay li pa pran, m pa fè kè. Nan la e danse m ap danse sou fanm nan. E m fin bwè gwòg sa. M fin ba l. Li tan bouke wi menn. Ban m kite rès fatra yo la. M pral kote nèg anglè a ki gen ti sinon pè kalen. Kòmanse ban m fin bale sa yo, m ap sanble fatra aprè timoun nan ranmase yo. Ban m met bale a la, m pral kot misye. Lòt bò a, li ka nan jaden an, li ka gen kèk gwòg di. Ooh! Sa pa fè jwè. Avan nèg pa sou bra 101. Depi wè m pa wè l sou ti ban sa la. Li lòt bò a nan jaden an, li pa ka lòt kote. Ay wè ti ban sa la, li pap chita lòt kote. Si timoun yo konnen m ap bwè bay sa. Han! Y ap fouye voye m lopital. Zanmi! Gade, an menm tan m pral fè yon leve la. Pou m wè kote m wè lòt vye sanzave a. M renmen, depi m jwenn ti kleren sa nan men m, vye kleren Sen Michèl sa toujou rèd. Ala tenten mesye. Oh, ay. Ti jaden sa m pap janm pa netwaye non. Ou pa wè sa kote m bouche la. Ala tenten mesye. Antouka. An menm tan fò m pase nan jaden an menm. Ay, depi maten m anvi pran kout gwòg. E depi m rive kot misye a m pa ka pa jwenn yon kout gwòg menm. Ban m fè w ale paske m gon presentiman k ap bat mwen menm. Ou konnen tèt mwen pa ban m manti. Oh, pitit gason, kòman w ye gason? Ah, ou konnen nèg la, nèg ap pite. N ap dole. Ou konnen. Monchè kay pitit la t anba bwa gason. Depi maten m chita la, ayayay, m nan ti pye kann sa yo. Ou konn timoun yo renmen bwè ti dlo dous yo. Monchè, e sa m konnen, nèg yo p ap kite kann nan pou mwen. Monchè, yo p ap kite. Yo p ap. Sa m wè, yo te gon gran jaden la. Ayayay, gade, si m pa mare sa avèk vye sak la, timoun yo pa kite. Ha! Men sèlman. Ou pa renmen pale. Gade. E sa fè m ap ret tann ou lakay la depi talè a m pa janm ka wè w. Ah, se sa. Lè m wè m pa wè w, m oblije vin la. Monchè, m gon ti dlo, yon ti dlo, yon ti dlo la. Monchè, e sa m ta pral mande w la wi. Ay, m gen lontan m pa wè w. Yo! Gade gason, yo pa ti bagay rèd non. Ou konnen fò m salye, fò m salye. Non, gade, mwen m pa nan tenten avèk kesyon w ap salye a non. Ala! Ou konnen nèg soti nan gran lakou. Se sa ye la. Gade, anben, nou pral lakay. Non, fò n antre lakay, paske depi maten w ap travay, nou swe. Ayayay, monchè. Nou prale. Men an menm tan, ban m nouvèl, ban m nouvèl, paske ou konnen ou te di m konsa, ou gen timoun aletranje. Wi, e sa ye. Ya. Ay, m konnen ou konn pale angle. Monchè, m pale angle. Ou konn koupe kann. You speaking no fuck me in my man. Ayayay. God have mercy. It's joking.